Agwo ap rele ann ale. Agwo panse li Jakmèl nan dlo dimèz. Nan kòf la pou kache deja. Wi, men l antre nan kòf la deja. Nan kòf la Agwo antre? Wi. Men l nan kòf la wi. Li desann pòt la, li di l pral pase nan lòt bò a, l antre nan kòf la chita. Wi. Ah, mwen te vin ouvè monchè. Si Agwo tande de twa katouch, katouch, l kache Pòtoprens. Mezanmi tande katouch, tande katouch. Oh oh. Prezidan yo mete a nèg yo pa renmen. Kiyès li ye? Wi e. Voltè. E pa Vol, e misye? E pa misye monchè. E pa Fritz Jean? Non. Jezi men peyi a wi. Match. Agwo filme Sonson. Sonson al filme Agwo anyen pa fèt. Agwo. Mèsi anpil Sonson. Kache dèyè. Ou pa gentan fèl? Bon, m pa fèl non. Ey, Agwo, Agwo di wè yo ap sonnen deyò a. M pa fèl non bro. Li pa dèyè a toujou? Li dèyè. Ou pa filme. DG misye pa Al poze l kesyon. E pa li Peggy mete sou pwofil li a? Ah, mesi. Kote l ban m wè. Genlè Agwo k filme misye. Se li Peggy mete sou pwofil li a. Men misye frè. Wi, li Peggy mete sou pwofil li a. Peggy gentan mete sou pwofil li. Monchè woo. Se pa li. Wi. Ale. Ti wouno. E nèg Jakmèl li sa konn nan bay Pòtoprens. E zwazo l konn tande. E zwazo l konn Mezanmi, Agwo kache. La yon pil. Bon. Ann di moun yo mèsi non, ki sipòte w, ki sa w vle. Alò moun ki kontinye, alò ki kòmanse sipòte w, mèsi bokou. Ki sa w vle di yo? Ou vle di yo mèsi? Michel-Ange Avoy, remèsye moun ki kòmanse sipòte w pou kòmanse pou bay scanner a. Oh, Dekout klè jodi a wi. Yes. Misye. Ki an? Paske m pa gen ide viv ankò. Ou pa gen ide viv ankò? Pa gen moun ki pou te ede m. Oh, li pa t gen, ou tande sa l di mezanmi, li pa t gen moun ki pou te ede l. Paske papa m te deklare nèg la pou li pa antre, li fè jounen san manje, li dòmi san manje. Ou konn fè jounen san manje pandan w malad la? Papa m pa gen, ou ka rive se Nimewo moncash la se 44 89 26 27 Luckson Jean. E moun ki fè w kado rad, rad ki sou ou? An ou di talè a ou te anvi kòmsi mete fen nan vi w? Wi. Men pou jan m fè lakay mwen, mwen vle ale. Lè m ap gade nan miwa, m pa Moun konn ap pale m kanpe byen lwen, y ap pale m pa chita kote m, m pa sanble. Si ou vle fè transfè, rele frè Luckson sou nimewo sa, 42 79 11 35. 42 79 11 35. Si ou vle fè transfè. Pou l achte rad? Petèt se pa sa l genyen an ou te genyen. Men sa rive ou te vle met fen nan vi w nan yon sitiyasyon ou t ap travèse. 6 moun. Ou wè m pa di 7, m pa di 5. Men jodi a, ou simonte etap sa a. M ap siy de rekonesans ke 6 moun met ansanm pou n peye otèl pou nonb de jou l ap fè la. Te desann pou n achte rad met sou li nan nonb de jou l ap fè la. Pou li manje, bwè. Se wè Bondye pa kite w fè sa. Wè Bondye pa kite w fè sa. Ou pa. Mèsi anpil sè pam. Mèsi anpil. Kè mesye se tris wi. Yes, se tris wi. Li di yon mo la tris anpil. Li tris. Li tris, li tris, li tris, li tris. Fè m jwenn 6 moun non Senyè. Fè m jwenn 6 moun non. Alo Bondye beni w. Alo. Oh oh. Kote kalòt la? Li panse se yon lòt moun, oh Bondye. E frè Luckson wi, e sè pam, e frè Luckson wi, e frè Luckson. Dam nan panse se yon lòt nimewo. Yes, mezanmi, please, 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 please. M bezwen 6 moun. Di frè Luckson. M te nan sitiyasyon sa tou. Sa rele depresyon. Sa rele depresyon. Minis prezidan. Bay yon pil. Oh, voye l mwen. Non, pran l, yo gen WhatsApp men. E pa telefòn pa yo? Wi. Ah, men pran l. Ekri non. Ki non yo? Pou mwen gad sou papye. Oh, li. Mèsi. Apèl. M apèl. Sè pa m. Alo? Frè Luckson. Wi. Voye zèl la wi. Dakò. Michel-Ange Christ. M pral verifye sa. Ok, mèsi. Dakò. Oh Jezi, di yon mo non Senyè. Alo, Bondye beni w. Alo, bonsoir. Wi. M ap voye 100 dola pou demwazèl la, silvouplè. Li menm? M ap voye l sou Zelle. Alò, m pral voye l kounye a sou Zelle. Mwen dakò. M abitye voye sou li deja. Mwen dakò. Dakò. Oh Jezi. Ou gen paspò? M ap eseye fè kèk demach, bay paspò sa konplike de tout fason. Oh Jezi. Ou jwenn li? Dakò. Yeah, check his passport. Chache. Ok. Oh, mezanmi, ann nou sipòte li pou li al fè yon skanè epi gen rès swivi pou nou fè avèk li. Li soti Akè. Loma 45. Loma. Ou jwenn li? Ayisyen k ap trip. Wè tout. Ou pa kopye link lan? Wi, bèl timoun wi. Epi Betsaïda, bèl timoun. M pral kite li al manje mezanmi. Ou mèt al manje wi. Antouka frè m. Èske nou gen yon lanmou nou kapab sipòte? Mezanmi bèl ti bèl ti pitit sa. Ok Nelly di felisitasyon frè Son. Nelly vòlè anvayi la anba live la wi frè m nan, sè m nan. Bon m pa konn si yon fi yon gason. Ale di ou ka sezi wè gon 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 moun ki ekri w sou messenger ki ok men Nelly ekri m papa. Ahh vòlè a wont. Vòlè a di m rate kou sa alo Bondye beni w. Men vòlè sa mesye gen vòlè ki brav wi. Bon m ta wè moun ap touse yo ap fè yon live avèl men m tap pè vòlè l wi. Talè wè w rete wè ap touse rete frè m nan alo Bondye beni w. Gen vòlè ki brav papa alo. Bon se men li ap pale. Ebyen ban mwen li ban mwen li Nelly papa. Nelly entèlijan li gentan ban mwen bri. Ah ou entèlijan. Ou ta pral pran nan vòlè wi. Ah ok ok ok. Bonswa frè Dikson. Kòman ou ye frè m nan? Nou pa pi mal, nou pa pi mal, nou pa pi mal. Yes. Kòman ye la? Wap pran ti manje? Wi. Ah men frè m mèsi anpil. Wi monchè li touchan a laj de 19 ans e laj pou moun ap prepare avni li ou konprann bon se Ayiti wi wap prepare avni an ou konprann. Wi wi m konn tout bagay m konn tout bagay m konn tout bagay. Ah men mèt voye zèl la pou ou. Wi voye zèl la pou mwen, mwen menm pèsonèlman wap wè se mwen ki monte epi lè toujou map screenshot li map voyel sou messenger. San pwoblèm, m gentan voyel pou ou. Ok, ok pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm. Dakò. Mèsi anpil frèm. Dakò frèm, yeah pa gen pwoblèm ok. E yes. E mwen gen yon moun anba live la ki dim frè Edson antre m nan 12 moun nan. Fò veye vòlè, vòlè ka ekriw la epi l baw yon fake zèl alo Bondye beni w. Bonjou, bonswa frè Luckson. Ou mèt di jan w vle sè pa m nan, n ap resevwa l. Bonjou, bonswa. Frè Luckson, wi, m gentan voye 50 dola. M gentan voye 50 dola, men mwen pral voye 100 dola ankò. Oh, wow. Aksyon gras la spesyalman o non de timoun mwen, de pitit mwen. Dakò. Paske dènye pitit mwen gen 21 an, m ap voye l sou non kat pitit mwen genyen. Ebyen dakò, mèsi anpil pou sipò w. 100 dola. Ebyen ok, mèsi. Se pa yon kesyon de Mwen se la. Konbyen de zòrèy? Alo? Ou gen ou gen nimewo l? Ou pa gen. Non, se li. Alo? Wi, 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 alo? Ege w la? Bonswa, frè Nixon. Wi. Èske nimewo zèl la se yon machin mawon ki sou pwofil la? Kòman machin mawon? Ah wi, wi, sa se WhatsApp la. Pwofil la, èske li menm zèl la? Wi, se li menm, e li menm, men m pa pale a moun sou li, se sou sa m pale a moun. Wi, m konnen, wi, se pou m te ka konfime. Wi, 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 wi. pwofil machin nan. E li menm, e li menm, e li menm. Dakò, mèsi. Dakò, sè pam nan. Mezanmi, moun yo pridan, kiyès sa k ap pede? Alo? Alo, bonswa. Bonswa, mwen se Madeline, mwen vle voye 100 dola pou ti pitit la. Mwen pa gen Zelle, mwen gen Cash App, mwen vle nimewo Cash App la, silvouplè. Nimewo Cash App la? Oh, ou pa gen Zelle? Non, m pa gen Zelle. Bank mwen an pa ban m aksè pou. M pa voye l pou ou. Ou ap wè li sou pwofil mwen an wi, sa m ap pale avè w la. Wi, m wè Cash App la, men m pa wè nimewo an, m pa konn ki non m pral fè. Li tonbe sou yon lòt moun. M pral voye l pou ou talè. A e lòt tou e kou y avè l cheri. Y ap gentan etenn. Men moto sa, fò m verifye osi si. Si yo pa pran 10 galon gaz. M gen pa misye a pa son jan. Pou gaz yo pa koule. Si tank yo pa koule. Ou men, ou men, travel bay mwen nan. E pe kwa mache, ou men nan. Mezanmi m pa ka ri tande, souple. Antouka, oh mesye. Biden, Biden. Ale nèg sa te bay sa menm. Alo, mwen nou frèm nan. Wi. Non maladi ankò, men. Wi, ada pran ago. Lè la, sa fè ti blag sa eti. Ok frèm, mèsi anpil wi. Ok, alò banm di sa anba live la pou kèk moun. M pa rete anpil tan, mwen rete anviwon 40 minit pou m ale. Non, pa menm 40 minit, m 35 alarigè. E bèl demwazèl, ki non l ankò? Michel-Ange. Michel-Ange se yon bèl demwazèl ki, m pa ka di se yon timè, m pa ka di se yon kansè. Luckson Jean. Mon cash la Luckson Jean. M panse se lopital ki pral di nou kisa li ye, men lesansyèl nou bezwen sipò pou nou gentan fèl fon skanè epi jere otèl li kote l desann paske se yo 3, manje yo bwè yo paske la kote li a la li pa ka gen sousi li pa ka gen sousi e kèt m gon ti kesyon entim wi banm poze m ou te gen ti mennaj a wi men se pap di nou sa e nou cho nou ye ba kite strès vin touye nou la. Ki bò? Ou wè dosye mennaj la, demen se ma pa rate live demen an, si w bezwen konnen kisa ki tonbe, èske ti mennaj la la? Mesye banm pran ti video sa mesye. Alo Bondye beni w. Alo. Wi. Frè Luckson mwen depoze 100 dola sou zelle la kounya mwen fè zelle la wi li bon kounya mwen ranjel. Dakò mèsi anpil Bondye avè w. Dakò. Dakò. E ou konn sa fè m poze kesyon sa? Elè li menm ki fè sa. E paske m konnen gen gason ayisyen ki renmen moun lè yo gen sante. Sa sa pa trip. Ay gwo bagay m ap di la wi. Wè dosye mennaj sa. M ap antre ladan l demen si paske m kwè apati de demen fò n kòmanse fè pwosesis yo. M va kòmanse fè apèl la pou lopital la. Apati de demen m pral antre nan dosye a. Konbyen tan w te fè a ti mennaj la? E m poze kesyon sa petèt ou ka aprann anba live la. Kèk fwa gen moun ki di l renmen w, se apresye l t ap di li apresye w. Se Jezi k renmen w. Kèt. Se yon pawòl. Kèt. Lè m pa rete di kèt non, fò kòm se al analize ou alo Kèt Sonson. Mèsi anpil. Bon travay. Hello? Jedi. Alo? Wi, sè m nan. Wi. Wi, on gòl. Wi, m si tèlman gen bidjè devan Bondye, m voye 100 dola, m voye papye a ni sou WhatsApp, ou voye pou sou kòl la, kounya la, m voye 100 dola pou Bondye fè w wè kote m ye nan Amerika a. Mèsi, ke l fè l. Vin isi, isi frè. Pandan l ap fè l pou ou a sè m nan, ke l pase fè l pou mwen, paske mwen menm m gon gwo pwojè devan Bondye. Vin isi. Vini. Ap mennen nan vini la. Deja ekip deja tou vini pou tonton. La nou vini. Bon, gwo dosye devan, m di vini. Ap mennen vini. Ap fè pou vini frè m. Ok, mèsi anpil wi sè pa m. Mèsi anpil. M ap voye lòt enfòmasyon. Mèsi anpil wi, m pa gen mo. Sonsonn, pran telefòn nan pa nan men nou. Se sou WhatsApp pèsonèl ou a ou te voye. An, ou te. Atò sè. E, lè w fè l, w a fè m konnen. Mezanmi, e, nou rive nan dènye faz. Gen de kesyon m pa twò poze l pou m pa tèlman bagay l, bon dayè li poko manje. M genlè ap kite w al manje. Al santi w di an. E pa vre? Hein? Ou pap di sa? Al travay, nou real fè tou. Fondasyon Frè Luckson, zòn pa fè moun. E pa li ki sou zèl la? Wi. E li ki sou zèl la. E, mezanmi, avan m ale, m ret anviwon 30 minit. M bezwen 30 moun antre nan plante a. 30 dola sèlman. E pa bliye lè nou nan plante kisa, ki jan de rezilta nou konn jwenn. Oh! M gen temwanyaj wi. Mezanmi m gen nenpòt 6 temwanyaj. M gen nenpòt 6 temwanyaj, pa bliye m te di nou. Nan aksyon de gras nou t ap fè a timoun yo, gen moun Bondye pral pase avèk yo. Lè m gen ti tan demen, m a kòmanse ba nou tande temwanyaj, tande. Nou genlè panse se yon blag ki gen nan zòn pa fè m. Alo, Bondye beni w. Mèsi anpil sè m. Dakò. Bondye beni w. Dakò. Yeah. M pral bezwen 30 moun la a 30 dola nan aksyon de gras la. Talè m pral di nou poutèt kisa. Alo, Bondye beni w. Wi. Mon cash la se 44 89 26 27. Luckson Jean. Mon cash. Oh sèm, ou pa tande m? Oh, bon. Bon, di non. Bon, di non, sèm. Ou tande mwen? Mande sa se pa tande m se a. Non, genlè non e pa pou. Kote m pran la papa m nan. Sa m vin chaje m. Ah men vwala se nimewo m nan rele la wi 42 79 11 35 e mwen kap fè live avèk bèl demwazèl la banm mouton m. Alo Bondye beni w. Bondye beni w. Oh lap tande m nan lòt telefòn. Pa tande m nan lòt telefòn tande m nan telefòn live la. Avèk Jezi anfòm wi. 44 89 26 27 sa se mon cash Luckson Jean. Ou pa tande m? Ok. Sa avèm wap pale sèm, se mwen kap fè live la. Ah, mezanmi. Alo Bondye beni w. Kite yon voice pou li DG. Ah, wi, nan yon ti tan. Alo? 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 Alo, Bondye beni w. Wi. Mèsi anpil wi. Ou gen zèl la wi. Map rele w. Map di mèsi a chak moun kap rele. Alo Bondye beni. Wi. Sè, men m mèt voye non ba ou pou ka fè transfè? Non, voye yon non pou ou? Ah, men ok, bon m fè sa. Mèsi pou mizik la. Wi, la pa mache. Yon kansè. Oh. Timè. Ah, men, ban m pale avè w apre live la. Ebyen, ok. Dakò. Alo, Bondye beni. Alo. Kounye a, ou tande m, sè m? Ou tande m kounye a la? Li menm ankò, frè. Li menm wi, frè, sè m, frè m. Kite yon voice pou li DG. Kote li a pa sinyal. Kite yon mesaj mwen pito, paske lè m pran apèl la, m tande tout moun men m pa ka tande. Ou fini. Lè m pran apèl la, m tande tout moun, m pa ka tande. Nou byen, nou byen, nou byen, gras a Dye. Dakò, Bondye beni. Sa bon, se sa. Gade wè stati li DG. Pa pale de nèg sa yo non frè m. Men jan Ayisyen la ba. Si yon moun fè yon erè, e swa pou ou fou. Alo? Men gen eleksyon nan pou Martine la pou menm. Yo gentan fè deja. Ah, mèsi. Alo? Gen moun malad nou mesye. Alo, Bondye beni. Ekou, sa se ka toujou nou la. Alo? Wi, Bondye beni. Sa ka toujou la. Dakò, pa gen pwoblèm. Ki sa w konnen? E, Sòsòn, ki sa w konnen papa, yon non doktè di m, kote m t al mennen manman m nan. Misye di m, ou konn sa k kenbe m, se jan m fè live yo. Misye di si m te konsantre nan dosye k ap vin devan m yo, m mouri deja. Ou t ap mouri monchè, kè w t ap bloke frè. Alo, Bondye beni w. E vre, misye di si w konsantre ou mouri. Fèk depoze 50 dola. Mèsi anpil. Wi man. Kèk fwa papa, menm maj te konn di sa. Kèk fwa, e pa ou rive non. Moun je pa twò fokis nan gade l. Paske pandan m ap gade l la, m pral di kèt m se moun tou. Lè m pral mete m nan po l, e kòmsi m ap viv maladi a pandan l pa nan mwen. Ou pa oblije bout, egzakteman. 42 79 E tou si m ap strese. 11 35. Alo, Bondye beni w. Ou pa di Luckson Jean non men. Alo? Sa pa moun kach monchè.